Bonjou, bonswa. Depandamman de ki kote w ap gade m, depandamman de ki kote w ap tande m. Avèk anpil plezi m antre lakay ou pou m ba w yon update sur la Coupe du Monde 2022. Coupe du Monde Qatar ke n aple Coupe du Monde du siècle. Se pi bèl Coupe du Monde n ap gade, pi bèl Coupe du Monde. E ekspè yo nou di pi bèl Coupe du Monde paske nou nan peryòd Coupe du Monde kote ke jwè yo pa osi fatige. Paske Coupe du Monde toujou fèt nan peryòd mwa de jiyè, mwa de jen. Se lè jwè yo fin fè yon ane, yon ane foutbòl, men ki diferan. A lesepsyon, w ap jwenn yon seri de jwè ki fatige, ki trè fatige. Se de jwè sa yo nan fen karyè yo. Ou jwenn Cristiano Ronaldo, pa egzanp. E nou jwenn Messi, men kanmenm Messi gen balon nan janm li toujou. Nou jwenn Luka Modric nan Kroasi ki pral jwe a Brezil, ki nan fen karyè yo. Men kanmenm, se yon koup di mond ki epate tout moun, paske ki ekip yo nan meyè de yo menm, paske nou t ap pale de sipriz koup di mond lan, le Maroc, se sipriz koup di mond lan. Nou pral gen yon Maroc fas a Portugal, k ap yon bèl boul. Men jodi a, sa k plis enpòtan pou nou te vle pale jodi a, se match Brezil-Kroasi e match Oland-Ajantin. Brezil-Kroasi, de ekip sa yo, m kwè yo jwe 5 fwa. Yo jwe 5 fwa, Brezil bat 4 fwa, yo fè yon match nul. Sa vle di Kroasi poko janm bat Brezil ni nan koup di mond, ni nan match amikal. Pousantaj match yo, match Kroasi-Brezil la, Brezil gen posiblite 70 pousan chans pou ke l bat match la. Pa rapò a potansyalite de endividyalite yo, endividyalis kreyatif ke ekip Brezil la genyen. Nou pran yon jwè tankou Neymar, k ap pral pran kontwòl mitan teren an, Vinicius, ki ede Neymar anpil, paske gen de travay Neymar pa fè twòp travay pa rapò a travay ke l te konn abitye fè, Vinicius ede l. Nou jwenn yon jwè tankou Militao, nou jwenn yon jwè tankou Danilo. Brezil se yon ekip enpekab. Brezil, m te di se ekip de rèv. Tite retwouve ekip li a. E Kwasi se yon finalis, paske an 2018, Kwasi te jwe final avèk la Frans, malgre l te pèdi. Luka Modric te mennen ekip la nan final. Luka Modric, yon balon dò ki reprezante yon gwo menas pou ekip Brezil la, men misye ap pran laj. E se yon bèl match boul, yon bèl jounen boul. Brezil fas a Kwasi. E fè yon so sou Lajantin e la Oland, se foutbòl, men la Oland pa reprezante twò gwo menas pou le Brezil nan moman an, paske malgre la Oland, se toujou la Oland, men Lajantin avèk Lionel Andrés Messi, Di Maria e ot, la Oland, Lajantin è donk favorit pou se match. E nou konprann Lajantin se yon ekip trè konpak, nou ka di sa. E gen posiblite pou nan semifinal, pou nou ta jwenn yon Ajantin-Brezil. Si Brezil pase etap maten an fas a Kwasi, Ajantin pase etap fas a la Oland, gen posiblite pou nou jwenn yon Ajantin-Brezil, yon fas a fas Neymar-Messi. E se te yon plezi pou m te antre lakay ou pou m te fè ti kout analiz sa a sou match Brezil-Kwasi e Ajantin-La Oland. Tout tizè boul, tout tifoze boul, fanatik boul, mete nou prè paske jodi a gen anbyans, gen anbyans. E yon koup di mond, yon koup di mond, yon koup di mond espesyal, yon koup di mond de rèv, yon koup di mond de koup di mond Qatar 2022. Se koup di mond di syèk. Pa bliye like, share e subscribe a chak fwa w monte sou chanèl sa. Se te yon plezi. Mèsi.